Kòman nou ye, kòman nou ye, se Alix Arthur. Jodi an nou pral pale w de 5 vil nan peyi Etazini ke seller yo, moun k ap vann kay yo, yo desann pri an le plis ke posib. Yo retire anpil lajan nan pri a. Premye kote nou pral wè, nimewo 5, senkyèm vil ke seller yo desann koupe lajan plis nan kay y ap vann, se Jacksonville, Florida. Genyen 35% nan seller yo, nan moun k ap vann kay yo, ki diminye konsiderableman nan pri yo. N ap gade byen, se highest in the last 7 years. Sa se premye fwa gen tout kantite moun k ap vann kay sa yo k ap retire lajan sou kay yo. Dezyèm vil nou pral wè nan peyi Etazini, peyi ki ke moun k ap vann kay yo retire plis lajan ke posib, kantite moun nan se 36%, vil lan se Denver, Colorado. Nan eta Colorado, vil lan rele Denver. 36% seller yo, yo diminye nan pri kay yo konsiderableman. Nimewo 3, nan vil ki genyen moun k ap vann kay nan peyi Etazini ke yo plis diminye sou lajan an pa rapò ansanm avèk moun yo pa jwenn ki pou achte kay lan, epi lè sa anons sa yo tou, yo tou anonse yon bagay ke real estate market lan p ap mache byen e evantyèlman ou kapab fè pi bon deal nan market lan, ou kapab achte avèk de kay ki a pi bon pri. Twazyèm city an se Colorado Springs. Li nan eta Colorado, se yon town nan eta Colorado ki se yon big military town. Se yon kote ki se plis gen e la ki gen gwo espas pou militè yo abite, pou yo jwenn fòmasyon, pou yo okipe aktivite yo. Ok? Se youn nan highest level yo tou. Sa se youn nan premyè fwa gen tout kantite moun k ap vann kay sa yo ki deside koupe nan pri yo te deside vann kay yo o preyalab. Nimewo 2, dezyèm vil nan peyi Etazini ke seller yo deside, oubyen moun k ap vann kay yo deside koupe pri an, se Austin, Texas. Austin, se yon vil nan Texas ki dènye moman sa yo pran yon dimansyon ekstraòdinè. Anpil, nou ka di se anpil fwa, yo toujou ap di, Houston, se sa nou rele, nou ka konsidere li, se kòmsi se la nouvo milyonè, nouvo milyadè yo, oubyen ansyen milyadè yo, se la yo bati katye jeneral yo. Yo kite eta California, kounye a yo ale de preferans nan eta Texas, men espesifikman, oubyen most of the time, nan Houston, Texas. Ok? Pou y ale. Nan Houston, Texas, genyen 36% nan moun ki deside vann kay yo, oubyen envestisè yo k ap vann kay, gen 36% nan yo ki deside redui pri kay sa yo. Sa vin fè ke kay yo vin parèt more affordable. Ou kapab achte kay yo a meyè pri kounye a. Pa rapò avèk volim kay ki sou market la, pa gen moun ki pou achte yo paske to denterè an vrèman, vrèman, vrèman wo. Nou pral fè yon videyo sou sa pou nou pale de jan evantyèlman to denterè an ka bese nan jou k pral vin la yo avan eleksyon an. Avan eleksyon k ap fèt an novanm lan, to denterè an gen posibilite pou l desann. Ok? Epi, nimewo 1, vil nimewo 1 nan peyi Etazini ke moun k ap vann kay yo deside bese pri yo le plis, se Tampa, Saint Pete, Florida. Tampa, nou konnen dènye moman sa yo, kay te pran on valè, dènye 2 a 3 zan k te pase yo, kay yo te pran on valè ant 30 a 38%. Kounye a, se nan moman kounye a la bagay yo parèt un petit peu difisil pa rapò ansanm avèk enflasyon k ap manje lajan moun, pa rapò ansanm avèk moun yo ki pa, pa rapò a enflasyon an, yo ta dwe monte pay wage yo, lajan y ap touche, men malerezman, biznis yo pa kapab pa rapò ansanm avèk aktivite k manke nan biznis yo, biznis yo manke vann pa rapò avèk lajan moun manke, sa vin kreye yon sòt de toubiyon, kounye a sa vin koz ke moun yo pa gen ase lajan pou yo achte kay. Kounye a ou bezwen plis lajan ke posib pou achte yon kay, pa rapò avèk to denterè an tou. Se te ti videyo sa m te panse ansanm avèk mete pou nou. Nou pral jwenn anpil nan sa yo ces derniers temps. Si ou potko subscribe, ou kapab subscribe ansanm avèk chanèl pou kontinye jwenn videyo adisyonèl, like videyo an pou nou, e sitou, sitou, ou kapab pataje l ansanm avèk yon moun Epi, pòte nou byen. Epi n ap pran lòt lè. Dakò? Se te Alex Arthur.